Salut, salut mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Gerline Delmas. Jodi a mwen vini avèk nouvèl videyo kote mwen vin montre nou kòman ou kapab mete plizyè anons sou yon videyo ki depase plis ke 8 minit 42 segond mes amours. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa ezite abòne, like, pataje l avèk zanmi w oubyen fanmi w pou chanèl lan kapab grandi mes amours. La mwen gentan ouvri li mwen sou yon laptop. Ok. W ap klike sou chanèl lan, sou foto chanèl ou an. Ou prale sou YouTube Studio. Ok. Li ap download. L ap ba ou l konsa la. Ok, laptop mwen an li an pòtigè, m ap voye l an fransè. Ou prale sou contenu a goch. Ok. Oubyen sou ti siy videyo sa la, pou ale sou videyo yo. Ok, la nou kapab remake tout sa yo, siy yo an vè, sa vle di mwen aktive, mwen deja aktive monetizasyon sou yo, sa mwen pou m te kapab montre l, m te dezaktive l. Nou pral aktive l ansanm, w ap klike sou siy dola. L ap ba ou l konsa. W ap klike sou ti flèch sa. Ok, kote nou wè dezaktive a. W ap pran aktive. Ok, lè w fin pran aktive, w ap pran konkli. Ok, chak ti kare sa yo, w ap klike ladan yo. N ap wè yon pati ki an ble, ki make gérer les annonces mid-roll, w ap peze ladan l. Sa yo se te anons mwen te mete deja ladan l, mwen siprime yo pou m kapab mete nouvo, ok. Malgre m te dezaktive l, yo te toujou rete. Premyeman, wè, chak ou pase ladan l, ou mete l kote w vle nan ti flèch sa. Ok, m ap mete l avan videyo an. M klike la. Apre sa, ou prale nan pause publicitaire. Ou klike. Lè w fini, ou pran l la. Ou wè ti kisè sa k ap mache an. Ok. M mete l apre nan 3 minit. La. M mete l nan 3 minit. M peze pause publicitaire. Wè li tou aktive anlè a la, li nan 3 minit 9 segond. Si w ap mete l nan 6, ou klike, ou peze pause publicitaire. Si w ap mete l nan 9, ok. Mete l nan 9. M peze pause publicitaire. Si w ap mete nan fen an, apre videyo an fin fini, ou klike ladan, epi ou peze pause publicitaire. Lè ou fini, anlè a, wè, annuler la modification si w ap anile. Ok, si ou vle siprime youn nan sa yo, nan anons yo, ou pa t vle mete, tankou dènye a, m ap siprime l. Ou jis siprime l, li pa ladan l. Si w vle ajoute youn nan mitan la yo, ou ka ajoute nan mitan kote w vle. Ou vle ajoute anons lan, ou ajoute l. Ok, se konsa m ap kite l. Epi, Ou klike nan kontinye. Lè w fin klike nan kontinye, li ba ou sove, ki se sovgade, ou klike ladan. La, videyo lan li menm, li gentan, videyo m nan gentan, piblisite m yo gentan aktive. Dakò mes amours, m ap fè yon retounen men ni nan videyo an, men ni la. Ok, Sindola li menm li gentan aktive, sa vle di anons mwen yo gentan fin mete mes amours. Pa bliye ou menm ki ap mete anons, ki ap mete anons yo, evite mete twòp anons, si w mete anpil anons, e YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou ke w mete twòp. Si se chak 5 minit w ap mete l, ou mete yon anons chak 5 minit oubyen chak 4 minit pou pi piti. Dakò? Se jis pou m te kapab montre nou, m gen pou m al retire anons sa, paske se yon videyo 11 minit, se sèlman 3 piblisite m ap mete ladan l. Dakò mes amours, ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pa ezite abòne, like, lese yon kòmantè pou kapab ede chanèl lan grandi. Merci tout moun, se zanmi pa nou Gerline ki renmen nou anpil. Bye bye tout moun. Bisous bisous. Mwa. Ciao.